Hello guys, kòman nou ye? Se chanèl Lumen France Moreau. Jodi a mwen chwazi remèt madanm mwen prank li te fè sou mwen an. Jodi a m ap tire yon gwo revanch sou li. Rete branche, m pral pran madanm mwen jodi a nan yon gwo prank. M pral fè kòmsi m ap pale yon fanm, m ap wè ki entèvansyon li pral fè. Rete branche. Alo. Oh cheri sa kap fèt la? Ah m pa tande w ditou non men. Oh lage m nèt. Ah dinè mwen lè okontrè bagay yo te bèl nèt. Ah bèl bagay tout ah monchè. Ebyen nou wè pou wè nou ka rewè ankò wi. Yeah nou ka rewè ankò. Yeah ou just rele m nan telefòn epi n ap planifye bagay yo pou nou konnen nou ka rankontre ankò. Yeah gen kèk jou m pa al travay mwen menm. M pa travay chak jou non. Mwen gen 2 jou vakans. Dizon m gen 2 jou konje. E jou sa yo se samdi dimanch. Nou ka rankontre ankò. Ya. Ya, nou ka rankontre ankò depi w enterese. Oubyen gen yon restoran bò lakay la ki gen bon pwodui ladan l, epi gen pisin, gen tout bagay. Ya. Aranje w mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Yon nou ka pale ankò. Ma rele m, ma rele w. A kisa w ap pale? A kisa w ap pale la? M tande w di samdi, dimanch, a kisa w ap pale la, baby? N ap pale ankò. A kiyès w ap pale la? A yon zanmi w ap pale a la. A zanmi w ap pale, m tande w pale avèk yon fi la. E vwa fi tande la? M tande yon vwa fi. A wi. Yon vwa fi w tande? M tande yon vwa fi, a kiyès w ap pale la? A yon zanmi, yon zanmi, yon zanmi. Gad kiyès w ap pale. A yon zanmi, yon zanmi, yon zanmi. M pa konn nimewo sa, ki nimewo sa? A sa yon zanmi, yon zanmi travay, a sa. Baby m tande w di fi a konsa e samdi dimanch, m tande yon bagay konsa, a kiyès w ap pale la? M ap kraze telefòn nan. A kiyès w ap pale la? Ou t ap kraze telefòn nan? A kiyès w ap pale la? A kiyès w ap pale la? M di w a yon zanmi. Kiyès w ap di konsa ke e samdi dimanch ou free a? Kiyès sa? A e sa w ap fè la, e lè m al travay, e sa w fè? E sa w ap fè lè m al travay tou? Kisa w t ap pale la? Ou di w pa konn nimewo a, m di w se yon zanmi. Sa, jan w t ap pale avè l la, se yon fi li ye, a kiyès ou t ap. Se yon fi, yon zanmi fi, yon zanmi fi nan travay la. Ok, ya, yon zanmi fi nan travay la. Ou pa t janm di w te gen zanmi fi nan travay ou. Ou ap di l samdi, dimanch. Kisa l bezwen nan samdi, dimanch ou? Men, e a gason sèlman pou m pale? Ya, m pa di w pale avèk gason sèlman. Ou travay tout jou nan travay ou, dimanch, samdi avèk dimanch se pou fanmi w li ye. Kòman w ap pale avèk fi w di fi a, samdi, dimanch ou free, kibò w ale? A kiyès w ap pale la a? W ap bat mwen? M p ap bat ou, a kiyès w ap pale la a? W ap bat mwen, monchè. M nèke sòti la, m fè yon ti tan devan la, ou gentan, m tande w ap di samdi, dimanch m ap free, ou konnen, kisa l ye la? A kiyès w ap pale la a? Ah, nan yon ti pwogram yo envite m. Ah, depi kilè yo konn envite w nan ti pwogram? Yon ti fèt anivèsè. Depi kilè yo konn envite w nan ti fèt anivèsè? Zanmi, zanmi travay, e pa anyen. Zanmi travay, ou kwè kou talè ou di m yon zanmi travay w ap pale de yon lòt bagay. Kòmsi e kounye a yon fi m tande w ap pale la. Ki se yon fi li ye? Yon fi li ye? Si m te pran telefòn mwen pale avèk yon gason, sa w t ap di? Ou konnen gason ak fi pa menm bagay. Gason ak fi pa menm bagay? E menm konsekans lan li ye wi. Ok, poukisa talè a m te koute w lè w ap pale avèk fi a, e kou m vire la w ap pale avèk fi a? Yon zanmi travay, moun nan ka envite m nan fèt anivèsè, sa m pa kwè sa yon A kilè l ye la? Kilè l ye la yon moun ap rele w pou envite w nan fèt anivèsè? Kilè l ye la? Ou pa renmen sa pou ou pa renmen sa pou mwen. Yon ti fèt anivèsè, bagay sa yo. E gen plizyè moun k ap pale, plizyè zanmi. Ban m telefòn nan, m ap rele l back. Anwaye tout bagay sa, monchè. Ban m telefòn nan, m ap rele l back, e sa m di w. E bagay konsa, pou sa w ale. Pou m gade, pou m gade m èske se yon zanmi gason, paske m pa t konn, m pa t konn, e tande w ap pale avèk zanmi gason konsa. Sa yon lòt fi ou genyen. Ou konnen m pa ka twonpe w. Sa yon lòt fi, kòm m fè konnen lè w ap twonpe m, kòman w fè konnen. Sa yon lòt fi ou genyen, pa vre? E jis yon zanmi, ou konnen. Sa se yon lòt fi ou genyen sou mwen la. Jan w pale a, jan w pale a, sa se yon lòt fi ou genyen. Ou gen dwa gen yon zanmi, oke, se yon zanmi li ye. Kounye a lenpòtan pase m fèk soti la, kounye a ou gentan ap pale avèk fi, w ap planifye jou dimanch, samdi, dimanch. Kisa k pase la? Ah. Mami ap fè pòz fache pou sa. Pa fache pou bagay sa. M just ap pale yon ti zanmi fi. Banm telefòn nan m rele moun nan back. Ou pa bezwen rele moun nan. Banm telefòn nan m rele moun nan back. Ah, sa pa ayisyen sa. Banm telefòn nan m rele moun nan back, ayisyen ou konn ayisyen m ye. Banm telefòn nan m rele moun nan back. Lè kounye a ou pral fè m wont mwen menm. Kisa? Banm telefòn nan m rele moun nan back, kisa m di w? Banm telefòn nan. Mami baw telefòn nan pou sa mwen fò ka fò ka trate. Banm telefòn nan pou m rele moun nan back. Banm telefòn nan m rele moun nan back pou m konfime èske se yon gason k ap pale. Pa bagay konsa, m gason. Baby banm telefòn nan. M pa yon zanmi, m pa yon zanmi. Baby banm telefòn nan. Banm telefòn nan. M pa ka baw telefòn. W ap fè m fè sèman, m pa ka m pa ka baw. Baby banm telefòn nan m rele moun nan back. Devan Bondye m pa ka baw telefòn. Depi kilè w te konn pale avèk zanmi zanmi gason a lè sa? On zanmi gason li, ki afè zanmi gason sa? Zanmi gason li bay blòdè, lap bay. Banm telefòn nan. Banm telefòn nan. Ki sa? Bay, banm telefòn nan, banm telefòn nan m rele moun nan back. Banm telefòn nan m rele moun nan back. Banm telefòn nan m rele moun nan back. Men kase renmen w, wap bat mwen jodi a. Ok, ok, kisa w pa jwenn nan mwen la ki fè wap rele fi a lè sa wap planifye samdi dimanch pou w sòti avèl? Ok, kisa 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 m manke pou ou? Sa ou pa jwenn nan mwen? M pa di w manke yon bagay. M di w se yon zanmi. Ya, ou bezwen, ou bezwen plis distraksyon, ou bezwen plis e bagay toujou. Yon zanmi travay, yon moun ka envite m nan tra, nan, nan, nan. Yon zanmi travay moun nan envite w, poukisa pa t envite w nan lè m talè m te la, e lè m pa la moun nan pa envite w nan, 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 nan fèt, nan pwogram. Ok, kounye a w wè la, ok. Ok, ok, even though l te envite w nan pwogram, ou ta pral pou kont ou nan pwogram, nan yon fi envite w nan pwogram, ok. Without me. E bagay kolèg travay li ye, m pa, Without me. E pa enpòtan m al avè w. Ah ah! Banm telefòn nan m rele moun nan back. Pa gen bagay konsa non monchè. Banm telefòn nan. Wap kase telefòn nan? Map kraze l wi. Ah wap fèm ri la kounya. Map kraze, map kraze telefòn nan. Enben ok, ou konn sa map fè pou ou? On sèl sa map fè pou nou, you know what, m pral map baw rad ou wap tou al anvan fèt la, wap tou al dòmi ka fi a ok. Wap tou al ret lakay li anvan, wap tou la, lè fèt la wap tou la. Wap bezwen ale. Map baw rad ou, m mande w telefòn nan ok, ou pat janm te konn fè sa la. Lè devan m, kounya la m sote sou ou, kounya wap fè sa tout tan la. Lè w di w al travay, lè w di w al bagay, e ou tou al kay fi a, la, ou tou avèk fanm ou. Sa di m pa ka gen yon zanmi fi nan travay la? Ya, zanmi fi nan travay ou ki envite w nan travay ou ale, e nan fèt a lè sa. Epa non lè sa, se pale nap pale, nap planifye, nap pale, nap pale, nap pale m de fèt li pral fè lakay. Depi kilè w te gen yon zanmi, ou te gen yon zanmi konsa? Depi kilè w te gen yon zanmi e kole konsa? Ou te gen yon zanmi ki, oh, oh, m pa konprann. You know what, wap tou al kay fi a depi aswè a. Map baw rad ou yo, byen pou ou, ok wap tou wap tou al avan fèt la wap tou la ok. M pap ka pran sa nan menw, map baw map baw rad ou yo. Relax, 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 relax. Map baw rad ou pou al jwenn fi a. Ok, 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 e pa prank li ye, depi lè ou konn fè prank, banm telefòn nan. Ok, si yon prank li ye, banm telefòn nan. Si yon pa prank, banm telefòn nan mwen reponn. E depi lè ou konn fè prank, pa konn fè prank, banm telefòn nan. Banm telefòn nan, kot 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 se kamera, banm telefòn nan mwen reponn. Kou m di w an bò rad, w ap di s on prank li ye. Gade nan kwen an la. Yeah. Jodi a m pran w. What? Oh, oh. Depi kilè w te. M byen sere l, m byen kache l papa. Oh kaka. Ah, ou poko fè sou mwen la? Ah, fò m pran w tou. Yeah. Premye fwa w fè prank sou chanèl la wi Aby. Yeah, jodi a m pran w tou. M ta fò, m ta fò al jwenn fi sa la kounya. Kounya m ka ba w telefòn nan. M ta fò al jwenn fi sa kounya. M ta voye rad mwen la. M ta ba w. Mete la mwen. M ta kòmanse pran rad ou ba ou la. Oh! On konn fè, oh. E vre premye fwa ou fè prank, ou fè e prank sou chanèl la wi Aby. Ou mèt al di zanmi yo ke m pran w jodi a. E pa tout tan w ap pran m, jodi a m pran w. Timoun li pran m jodi a, li byen pran m jodi a tou, m pa t konnen, m pa t konnen si l te konn fè prank sou bagay la, but li a, li eseye, li pran m. Yon sèl fwa l eseye, l tou pran m wi guys. Ok, m di team, m di team Barbie paske l pran m vre. M pa t panse si l t ap fè yon prank sou mwen paske l pa t konn fè prank, li pa konn abitye fè anyen sou chanèl la. E kounye a l kòmanse fè bagay sou chanèl la. Ok, ou pran m, Pran m nan prank la, ok, di moun yo sa non, di moun yo pran m nan prank la. M pa bezwen di moun yo, moun yo tou wè m pran jodi a, m byen pran. Alright. Guys, ou ka imajine m fèk avè l talè a la, m sèlman vire, kounye a m tande l ap pale avèk yon fi, m tande l ap planifye, m t ap tou fwa jwenn fi a depi aswè a yon fwa. E m ta pral pran nan mitan nou. Alright, guys. Ok, di moun. Ok, ok, kòm se premye videyo li fè sou chanèl la, guys. Nou fini la. Byenveni a tout moun ki sou chanèl la. Epi nou swete tout moun abòne avèk chanèl la. Nèg sa. Ok, bye bye tout moun. Mèsi.